Tremendo.com. Jamendo.com. Gade fòkè, mesye. Sa k gen la, frè? Bon, n poze yo. Sa k gen, mesye, m pa renmen w, men sa k ap fèt? Ah, men m la, men m pa gen tan, papa. Kèt, men nou lage blòdè, men sa k ap pase? Ou pa lage non, men jis nan travay m ye a, men m pa ka gen tan, epi travay sa l pa fèt nan lari, nèg. Chaje, chaje. Ki travay ou fè, men, ki pa ka fèt nan lari konsa? Monchè, se ti kokayin mwen m vann, papa. Yo, yo, se yo wi bay sa, frè. Epi bagay sa tèlman gen kòb ladan l, papa. M sezi. Lè mwen bay blag avè w, m genlè pap ka ri non m bay blag avè w non. Non monchè, sa k fè sa? Non, e bagay sa w ap di a, ou di l pa pran lari? Non. Gen nan menm kay li pa pran. Enben, bon, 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 li sou mwen la. E sèl leta ki gen pouvwa bagay sa. M gen yon ti bagay sou mwen la, m pale. Monchè, nèg ki vann bagay sa yo, m pa ka pale anpil avè yo. Non zanmi, frè, non zanmi, men m pa zanmi dwòg non, frè. Sa w vle di?